Hello guys, bonjou, bonjou tout moun, sa kap fèt fanatik tout Jerel yo, nou konnen nouvèl kap fè aktyalite a deja, se lagè antre la Russie e Ikrèn, e menm jan nou te kapab konpare Goliath kap goumen ansanm avèk ti David, ebyen gouvèneman ikrenyen an ak tout sòlda yo, lame an e sitwayen yo, yo kanpe goumen, yo di yo pap depoze lèzam, si gen pou mouri yap mouri avèk dinite yo. Ebyen bagay la melanje nan men gouvè nan men prezidan Vladimir Putin paske l pat konnen si bagay la tap vire konsa. Plis ke 100 mil sitwayen ikrenyen ja kite fwontyè Ikrèn pou antre nan fwontyè Polòny pou al chache refijye granmoun kòm timoun, fanm kou gason, ebyen ki nan machin sa k poko rive, men sou fwontyè a deja gen plis ke 100 mil ki gentan ateri. Ebyen pandan ke yon mesye t ap vwayaje nan machin prive l pou li te kouri machin rive sou fwontyè Polòny lan ki apeprè de 12 èdtan pou w ap kouri machin pou rive la. Youn nan cha blende ris yo te moute sou li yo kraze machin sa, ou ka gade ansanm avè nou jan yo depatcha machin nan. Men gras a Dye pou mesye sa ikrenyen an, sitwayen ikrenyen sa, li pat arive pèdi lavi l, li ta rive jwenn lavi li gras a Dye kote ke lòt sitwayen ikrenyen yo te arive ap ede l soti nan machin nan, se yon pèsonaj ki apeprè de 60 a 70 zan yo konsa. Ebyen, bagay la vin tèlman chavire, tout sitwayen yo kanpe pran zam goumen kote ke yo jwenn zam de moun ki gen 18 a 60 an ki se gason se kanpe goumen. Lafrans fè deklarasyon l pa Emmanuel Macron, an nou tande ansanm deklarasyon l. Les sanctions portées à la Russie seront à la hauteur de l'agression dont elle se rend coupable. Sur le plan militaire et économique, autant que dans le domaine de l'énergie, nous serons sans faiblesse. Président Poutine, avec une situation humanitaire tragique, un peuple qui résiste et une Europe qui est là, qui résiste aux côtés du peuple ukrainien. Et il nous faut tout à la fois essayer de bâtir la paix et protéger, mais prendre aussi les mesures indispensables pour apporter les sanctions, résister. Si je devais vous livrer une conviction ce matin, c'est que cette crise durera. Cette guerre durera. Mais l'ensemble des crises qu'il y aura derrière auront des conséquences durables. Renaud Darroux, merci. Vwala se te prezidan Emmanuel Macron ki tap pale kote ke li di li pran sanksyon kont peyi Larisi pou atak li fè kont Ikrèn. Youn nan bagay mwen plis aksantye ke mwen pa ka konprann si se yon parabòl oubyen si Lafrans pral fè yon entèvansyon kote ke li di gè a ap dire epi gè a ap genyen pwòp konsekans li. E Ikrèn pa la a wotè, pa gen a, pa reponn a wotè avèk Larisi. Men kòman li fè di l ap dire? M pa gen pwoblèm paske gè a melanje nan men Larisi, paske sitwayen e Ikrèn yo pran zam, plis ke 9 a 18 mil sitwayen ikrenyen ja gentan ame ap koupe pon, eksploze pon pou a pou lame ris lan pa arive antre nan kapital Kyèv ki se an Ikrèn. Men lòt bagay ki pi danjre se paske Lafrans pa Emmanuel Macron di gè a ap dire e l ap genyen pwòp konsekans li. Èske Emmanuel Macron pral reponn pou e Ikrèn? E tout moun konnen deja ke Etazini gentan finanse Ikrèn plis ke 200 milyon de dola pou li kapab lite avèk gè a. Anpil lòt peyi gentan reponn pou yo bay zam pou Ikrèn kapab reponn ansanm avèk Larisi. An nou rete gade swiv e si gen lòt nouvèl n ap pote pou ou a pita.